Medam, mesye, bonswa e bonjou, byenvni sou TVSPS Haiti. Jodi a, nou pral vizite ansanm avè w Repiblik Dominikèn, yon zòn ki rele Jimani. Anpil nan nou ta renmen gen anpil detay sou li. Alò, nou envite w abòne ak chanèl lan si w pa t ko fè sa, tape bouton subscribe lan oubyen s'abonner pou w ka ret konekte avèk chanèl lan. Byenvni a Jimani, ann eseye al swiv ansanm avè m. Pa bliye pataje, like, kite yon kòmantè si w renmen travay la. Ok, medam, mesye, jan m te di l deja, nou toujou akonpanye avèk kameramann nou Dudley. Nou sou palkè Jimani an, n ap fè w viv kòman imaj yo vrèman bèl, kòman dekorasyon plas la vrèman bèl, e kòman plas la li menm li byen prezante. Alò, rete swiv ansanm avèk nou, nou pral eseye fè w viv imaj yo, ou pral gade ansanm avè nou kòman sa ye. Nou pral moutre w palkè an, n ap fè w ti mache, e konsa ou menm w ap ka swiv kòman sa ye. Pa gen pwoblèm, n ap kontinye mache. Ki jan m ale konsa? Konsa? La, e n ap gade jan plas lan ye. Gen bèl bagay pou moun yo distrè yo. Si w vin a timoun, wè la. M ale, èske m ap tonbe? Ok. N ap kontinye pase la, n ap gade la. Gen bèl kote pou timoun yo amize yo. Wè sa m di nou an? E si n ap voye zye nou la, n ap gade timoun yo. Si nou bay yon zoom, kòman ke yo ap byen defoule yo. E m panse ke la, nan peyi pa nou Ayiti, nou ka pran anpil egzanp nan videyo sa. Ou menm ki pa t ko fè sa, abòne, e nou pral fè w viv kòman rès aktivite yo ye. Ok? Vwala medam mesye nou sou plas e Repiblik Dominikèn la nap gade kòman Repiblik Dominikèn li menm lap panse nou ap wè e nap gade nan antouraj yo la pa gen fatra pa gen kote moun ap vin poze w kesyon kap vin pran sa yo rele kòb sou ou e byen ke nou konnen tout kote ki bagay sa yo nap gade kòman yo gen tèt ansanm kòman ke yo fè bèl dekorasyon lakay yo la nap gade nan tèt plas la kòman ke yo byen prezante l si tout fwa lapli ta vini ou kapab pare lapli. E la nap gade kòman drapo peyi a reprezante. Nap fon ti mache. Ok, nap fon ti mache, nou prale bò kote drapo a pou nou wè kòman sa ye. Ok, mwen ki pat ko fè sa pa bliye abòne avèk TVSPS Haiti pou ka rete konekte. Bèl bagay, sa se bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay nèt, ok. Bon bagay, rete konekte avè nou. So, se TVSPS Haiti. Ok, medam, mesye, la nou bò yon moniman. Si w ap gade dèyè do m nan la, w ap wè moniman an. Li rele Juan Pablo Duarte. Se yon dominiken ki te bay anpil sipò e nan repiblik lan. Se yon dominiken ki la e n ap gade kote yo mete drapo yo, se la ke yo mete e tout e alye sa yo. E m panse ke kote yo mete drapo yo, se la yo mete moniman ki enpòtan sa yo. La ke nou ka dekouvri Repiblik Dominikèn li menm l ap travay pou peyi a, l ap travay pou lakay li. Mèsi a chak grenn moun ki t ap gade videyo sa a. Rete konekte avèk TVSPS Haiti, konsa w ap konnen tout sa k ap pase nan enfòmasyon avèk moman vizit dokimantè yo. Alò rete abòne avèk nou, pa bliye kòmante pou di si w te renmen sa k ap fèt la, si w renmen imaj yo, kòmante. Nou te Repiblik Dominikèn, nou pral Ayiti, e rete konekte avè nou paske n ap desann Ayiti. Nou te byen kontan Repiblik Dominikèn avè nou. Èske w te renmen sa k ap fèt lan? Èske w renmen travay m ap fè a? Èske ou te satisfè? Kite yon kòmantè. A la pwochèn. N ap wè yon lòt fwa ankò. M pral desann Ayiti la, m te Repiblik Dominikèn. Babay, m ale! Zanmi m, zanmi m, sa k pase? Ou sou TVSPS Haiti. E kòman w ye? Ou anfòm? M anfòm ak Jezi. Ok, m byen kontan. E antanke isi a, m wè plas yo vrèman bèl. Èske w ka di m kòman palkè sa a rele? Wè, non, palkè sa a rele Último Trago. Último Trago. Último Trago, zòn nan rele Último Trago. Ok. E pandan nou gen Dominiken nou avè nou la, nou gen sa e zanmi m, zanmi m, depi piti, depi lè nou leve isi a, Amigo. Zanmi m. Konprann? Ok, bon bagay. Bon bagay. Enben ok, e mèsi anpil. Jodi a m ap fè yon ti vizit la, sa w panse? Ah, ti vizit la enpòtan, li enpòtan pou n gade etap e pou nou gade e figi Jimani avèk figi Ayiti se de bagay diferan. Ok, ok. Men ki, èske ou ka di m yon plas Ayiti ou ka konpare avèk plas sa a, ki se palkè sa a, e n ap gade la gen drapo, e gen moniman. Ki mesaj ou ta renmen voye? Èske ou ta renmen Ayiti chanje pou l gen yon plas konsa? E menm si nou konnen gen pi bèl toujou, e èske ou ta renmen voye yon mesaj pou peyi a? Kisa l t ap ye? Mesaj mwen ta renmen pou voye pou peyi an, se pa lòt bagay k ap kraze peyi an. Se bay tèt ansanm nan. E m konn al vizite Ayiti. M konn al vizite Ayiti, men m se moun Kafou, mwen konn al sou plas Fontamara. E lè m ap gade plas Fontamara avèk plas. Plas Fontamara 43. Wi, m konn al sou plas Fontamara. E m ap gade plas isi avèk plas Ayiti, mwen te ka di se de bagay diferan. Ou konprann? Mesaj mwen ta voye pou Ayiti, se ke met tèt nou ansanm pou n fè Ayiti menm jan avèk Repiblik Dominikèn. Bon bagay zantray, mèsi mesaj lan pase. Yes. La a nou sou plas lan e n ap gade kòman plas lan vrèman bèl e nou sot kwaze yon zanmi li rele Doodley. Alò mèsi a tout moun ki te ap swiv nou. Rete konekte n ap pase plizyè lòt kote. La a vrèman plas lan vrèman bèl. Lè nou di yon kote bèl se lè kote a tris, se lè kote a gen sekirite, se lè kote a byen prezante. La a wè la, la a si n ap gade n ap wè drapo ap flote e n ap gade moniman sa. Alò rete rete abòne avè nou, rete konekte avè nou, ou sou TVSPS Haiti, rete pou w ka jwenn plis lòt dokimantè toujou. Nou te sou plas sa ansanm avè w e nou t ap vizite kòman e zòn nan bèl, kòman yo trete l byen, pa gen fatra, e li vrèman enpòtan ou menm pou w rete konekte avè nou. Pa bliye abòne, w ap jwenn rès videyo nou yo trè byento.